CSPN nan k ap bay nan moman sa a, nou swete ke tout pèp ayisyen an prete atansyon soutni. Tout Ayisyen ki nan peyi Dayiti, tout Ayisyen ki lòt bò dlo, pou yo tande kòman sa te pase. Sèvis ransèyman peyi a dejwe yè swa yon gwo tantativ koudeta, yon gwo konplo kont la sûreté intérieure de l'État. Yon gwoup moun ki tante enfiltre sèvis sekirite Palè Nasyonal lan pou yo enstale yon jij nan kou kasasyon ki te twouve l nan menm espas sa ak konplotè yo. Nan moun sa yo genyen yon enspektris jeneral PNH la. DCPJ ak pakè Pòtoprens e Kwadèboukè mete tèt yo ansanm pou pwoteje Leta. Nou te di l klèman ke tout moun ki ap sipòte, k ap finanse zak brigandaj, zak tèworis pou destabilize peyi a, n ap rive sou yo. Jodi a se yon viktwa pou eta de dwa, pou demokrasi. Ankèt kriminèl la ap kontinye. Lajistis ak lapolis ap kontinye depiste tout konplotè ki kont demokrasi a. M ap mande pakè ak lapolis pou yo rete vijilan pou pwoteje popilasyon ak peyi a. Moun sa yo ki se pwent aysbèg siyen yon pwotokòl dantant ki gen 16 paj, ki gen siyati jij sa ak lòt moun yo ki aktyèlman ap reponn kesyon lajistis. M ap raple tout moun ke lajistis pa ka nan fè politik. Fòk li rete net. Se yon wont pou jij twouve yo ap fè konplo pou fè koudeta pou destabilize Leta. Lapolis mete men sou tout zam ak lajan ki te nan men yo. Menm diskou jij la ke nou jwenn lakay li te prepare, enprime pou l te pwononse apre yo te fin pran daso Palè Nasyonal. Se te byen konte, mal kalkile. Sa pa lòt bagay ke tantativ koudeta pou ranvèse yon prezidan eli ak konplo contre la sûreté intérieure de l'État. Leta, jan m te di l yè, li kanpe fèm pou l fè fas kare ak tout bandi. M ap redi l, moun k ap sipòte e finanse zak tèworis nan peyi a, lapolis ak lajistis ap rive sou yo san delè. Mwen genyen de kout eksplikasyon pou m kapab bay pèp la sou sa ke nou sot di la a. Sa nou sot di la a, li apiye pa dè atik. Nou genyen atik 67 kòd penal la, atik 66 kòd penal lan ki pale de konplo, ki pale de atanta contre la sûreté intérieure de l'État. Nou genyen atik 189, excusez-moi, 186, alinéa 2 de la Constitution qui parlait des juges et des parquetiers de la Cour de cassation. Jij lan ki twouve arestasyon l yè, ebyen se yon jij Cour de cassation. Kisa atik 186 alinéa 2 a di? Li di ke Chanm depite a ap reyini o de tyè pou yo kapab fè yon miz an akizasyon kont tout jij, tout paketye, ebyen, ki nan fòfeti. Fòfeti la sa l ye, ebyen, se lefèt pa yon moun ki nan administrasyon piblik, yon fonksyonè, ebyen, li komèt sa yo rele krim dans l'exercice de ses fonctions. Konplo kont la sûreté de l'État se yon krim ke l ye. Jij lan, li te mini de diskou li. Diskou pou l te pwononse kòm prezidan pwovizwa. Jij lan te siyen yon pwotokòl dantant nan abitasyon ke yo rele Petit Bois nan Taba. Si jij lan siyen yon pwotokòl dantant, si jij lan li prepare diskou li pou l kapab pwononse li, ebyen, le jour de son investiture, ebyen, jij sa a, li menm, li te deja genyen des idées préconçues. Jij sa a, li menm, li genyen sa yo rele lentansyon kriminèl. Ebyen, se sa a ki fè ke jij lan li menm, kote ke l te twouve l lan, li te twouve l akonpaye de plizyè moun nan lye sa a ke yo rele Ti Bwa, nan Taba, avèk dè zam otomatik, avèk dè zam de pwen 9 milimèt, avèk lajan ameriken, avèk lajan ayisyen, avèk dè polisye ki genyen kat de polis yo nan men yo, avèk yon enspektè jeneral, ebyen, ki te an inifòm, sa vle di ke te genyen konplo. Ou pa oblije egzekite preparatif lan ke w fè. Men depi w genyen entansyon kriminèl, depi yo twouve w, ebyen, an posesyon, ebyen, de yon seri de objè ki ta va rele, ki ta va rele corps du délit oubyen pyès a konviksyon, ebyen, ou te deja genyen sa yo rele entansyon kriminèl. Nou site atik 66, 67 kòd penal lan, ebyen, se pou satisfè pèp ayisyen an k ap tande nou. E nou defini sa yo rele atanta, nou defini sa yo rele konplo, nou defini sa yo rele fòfeti, ebyen, jij sa a li menm, li pa ka benefisye de sa yo rele an dwa, e, kòman l rele ankò? Ede m non. Présomption d'innocence? Non, non, se pa présomption d'innocence, men se, bon, ça m'échappe. Li pa ka benefisye de sa yo rele, non, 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 non. Non, non, non. Wi, li pa ka benefisye, ebyen, de sa ke lalwa ta va akòde li kòm jij a la Cour de cassation, paske, ebyen, tout sa yo ke l t ap fè a, li t ap fè li nan egzèsis fonksyon li. Se yon jij Cour de cassation ki an fonksyon, se yon jij de la Cour de cassation ki an egzèsis, ebyen, li pa ka benefisye de sa ke lalwa, de prerogativ ke lalwa ba li, tankou wè yon depite, tankou wè yon senatè. Iminite. Mèsi. Nou rete a dispozisyon, ebyen, tout moun ki nan medya a, si yo ta va genyen kèk kesyon aprè, ebyen, lentèvansyon, ebyen, du DG de la police. Merci beaucoup, MJ. M ap pwofite de moman sa pou m salye manm du CSPN ki, nan moman difisil sa, vin kominike ak laprès rezilta operasyon ke lapolis la mennen maten an. Lapolis la nan travay pèmanan ke l genyen ke l toujou ap mennen pou chèche enfòmasyon, trete yo, analize yo, transfòme yo an ransèyman. Depi kèlke tan, nou t ap obsève yon mouvman k ap fèt anndan enstitisyon an avèk de moun ki pa nan enstitisyon an. E enfòmasyon sa yo pèmèt nou monte maten an operasyon n ap pale de li la kounye a. Avèk plizyè antite de la PNH, sitou dè zantite, dè zinite espesyalize, nou mennen operasyon an, akonpanye de 2 komisè du gouvernement et de juge de paix. Rezilta a ba nou chif sa yo ke PM nan e minis jistis lan mansyone. Nan abitasyon Tibwa, aprè 3 zè, padon, prè de 4 è ke operasyon an te dire, nou pwosede a larestasyon de 23 pèsòn, don le juge à la Cour de cassation, un inspecteur, une inspectrice générale de la police nationale. Nou te sezi tou 2 fizi M14, on mini Uzi avèk 3 pistolè de kalib 9 milimèt. An prezans de jij de pè, ka sa yo te kòmanse vèbalize e le direktè santral de la police judiciaire te resevwa moun sa yo sur ordre du juge de paix pou l kontinye travay de rechèch sa. Men m ap pwofite pou m di ke resaman lapolis lan te gen pou l fè fas a plizyè eleman devyan de notre force de sécurité publique. E n ap batay pou n eradike eleman sa yo ki pa fè onè a enstitisyon an. E malerezman, kèlke jou pli ta, nou gen pou n site devan laprès atitid, konpòteman on enspektè, enspektè jeneral, une enspektris jeneral. Sa pa fè onè a enstitisyon an, nan ka sa a, ke lajistis fè travay li. Mèsi. Bon, mèsi Premye Minis, mèsi Minis Jistis, mèsi DG PNH, mèsi a tout CSPN nan ki gen ladan lòt kòlèg minis yo, Defans, Enteryè, Delegasyon de Lwès, Delege de Lwès, Sekretè Deta epi Wo Kad Lapolis. Jodi a se tou pa nou pou nou kamina, pou m reprann ekspresyon PM nan. Nou pral poze kesyon nou vle. Se pa yon pwen de près, c'est une conférence, vous êtes libre de poser la question que vous souhaitez.